Salut tout moun e byenveni ankò a yon lòt videyo. Jodi a nou pral pale de yon bagay ki rele trade oswa komès. Pa bliye si w se yon nouvo spektatè pou w kapab abòne w oswa subscribe sou chèn YouTube sa a pou w kapab jwenn plis videyo pi devan. So, kisa ki trade oswa komès? Komès se lè ou bay yon bagay pou w kapab jwenn yon lòt bagay an retou. Nan jenerasyon sa a, komès la li menm, li senpleman vle di ke w ap eseye achte e vann byen avèk sèvis. Depi w achte oswa vann yon bagay, sa w fè a deja rele komès. Gen moun ki panse depi yo senpman achte yon bagay, sa vle di yo pa fè pati de komès. Lè ou bay yon moun yon lajan, sa se yon bagay ke ou bay moun sa. Lè moun nan ba w sa w te bezwen an, sa se yon bagay moun sa bay ou an retou. Sa ou menm avèk moun sa fè a rele komès paske nou fè yon echanj de pwopriyete. Genyen moun ki jis fè komès kòm pwofesyon, sa vle di yo achte e yo vann. Gen plizyè fason ou kapab fè yon komès. Ou kapab achte epi revann a yon pri ki plis benefis. Oswa ou achte yon pwodwi oswa byen ou fè l tounen yon lòt pwodwi ki gen plis valè epi ou vann pwodwi sa a. Pa egzanp, gen moun ki achte lwil vètivè a epi yo revann li a yon pri ki pi wo. Gen moun tou ki achte lwil vètivè a, yo fè l tounen pafen epi ki revann pafen sa a a yon pri ki pi chè. Sa yo rele trade oswa komès. Sa vle di, lè w ap fè komès, w ap eseye wè si w kapab fè benefis sou pwosesis ki rele achte e vann. Lè w ap fè komès, genyen plizyè bagay pou konsidere. Pa egzanp, kontra komès sa ke w genyen an pa janm sèten. Sa vle di, depi w ap fè komès, genyen posiblite ke w kapab fè pèd. Komès pa janm garanti e li pa sèten, men sa pa vle di ke w pa kapab fè anpil benefis depi w konnen kisa w ap fè a. Depi w ap fè komès, ou dwe toujou mete nan tèt ou ke ou kapab fè pèd. Genyen diferans antre komès e envèsti. Lè w ap fè komès, ou achte yon bagay epi w kenbe l pou yon ti tan paske w konnen genyen yon moun k ap vin achte l pou kapab vann li. Lè w envèsti nan yon bagay, se lè w achte yon bagay epi w deside kenbe bagay sa a pou anpil tan malgre w konnen moun vle achte l. Pa egzanp, lè w achte yon tè, epi w deside kenbe l pou konbyen ane paske w konnen apre yon nonb de ane, pri a tè sa a pral moute. Lè sa, w ap ka vann li nan yon pri ki byen wo. Sa rele envèsti. Ou envèsti nan yon bagay pou w kapab benefisye l apre konbyen ane an demen. Mèsi paske w te pran tan w pou te kapab gade videyo sa a. Si w te renmen l, pa bliye bay nou yon jèm oswa yon like. Epi, si w genyen yon bagay ki nan panse w, pa bliye kòmante anba a, e mwen espere ou la ankò nan yon lòt videyo ki pral vini. Mèsi.